E m ap montre nou foto a. M pa konn ki jan yon moun kapab di m se pa foto Lanmò 100 jou. Byen ke m pa la sitwayen an, li voye vòys ban mwen, li voye donk kopi lisans li ye Etazini Damerik, li voye kopi pyès travay li donk Etazini Damerik. Mwen menm lè m ap pale a misye, jan l sonnen an, m ap eseye gade pou m wè èske se on lanmò 100 jou k ap pale. Ban m voye l donk sou telefòn ou pèmèt la tout. Paske gon difikilte donk pou l kapab e pa m nan pi gwo. Mèt fè l sou pa m nan. Trè byen, pa gen pwoblèm. Oke. Ann ale. E bay 2 pye l pou fè l. Oke. Ann ale, mon frè. W ap pran l. Trè byen. Ou mèt kenbe l, vire l pou moun yo kapab wè foto sa. Ann gade pou n wè, pou nou di m, èske sa se pa lanmò 100 jou? Lè m di misye, o, lanmò 100 jou sa k pase la? Misye di m, non, e pa lanmò 100 jou. Li di mwen rele Dorsainvil Mora. Beni. Mezanmi di m non. Èske sa se pa lanmò 100 jou? Èske sa se pa lanmò 100 jou? Li di m non Louko, se pa lanmò 100 jou. Kite l la, kite l la. Èske sa se pa, kite l la. Èske sa se pa lanmò 100 jou? Li di m non, mèt ban m telefòn nan, ban m montre w e paspò a. Mèt ban mwen l. M a pral montre w, ban m chèche paspò a pou ou. Alò, jisteman, mwen konprann byen, madanm, mesye. La demande de passeport, la demande de passeport li te, men sa se lisans Florida mesye a, ke m pral montre w la. Ok. Vwala. A se lisans Florida l, donk li Etazini Damerik. Donk kounye a nan kisa pou n kwè? Kenbe l dwat maten. Nan kisa pou n kwè? Èske sa ta vle di ke se ta lanmò 100 jou ki te Ayiti k al Etazini? Bon, men ni. A se lisans Florida l. Èske sa se pa lanmò 100 jou lè n ap konpare l donk a imaj ke n konn wè abityèlman donk de lanmò 100 jou madanm mesye? Bon, antouka, e non an se Dorsainvil Mora. Ok? Se yon dosye n ap al chèche plis presizyon, plis enfòmasyon sou li. Men, demann paspò a sou non sa a, efektivman donk fèt nan sèvis imigrasyon ak emigrasyon donk nan peyi Dayiti. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Fon ti kanpe la. Ou di ke foto sa nou sot wè a, ou di sa se lisans Florida. Florid, Florida misye. Misye aktyèlman Etazini. Epi demann lan fèt nan imigrasyon isi? Demann paspò a te fèt nan imigrasyon isi. Pandan misye Florida? Non, pa pandan l Florida. Donk, misye te isi, li fè demann nan an Ayiti. An Ayiti? Wi. Men misye genyen yon lisans Florida. Misye gen yon lisans Florida. Donk sa ta vle di. Konprann byen, madanm, mesye. Sa ta vle di. Konprann byen, wi. Kòm misye amateur débat nou menm. Non, men sa ta vle di se yon moun ki t ap viv Florida, ki vin isi epi paspò l fini. Se sa l ta vle di. Se sa n ta eseye konprann. Men foto a. Mwen di misye sa, m di misye m p ap ba w manti. Si w nan Ayiti la, y ap arete w pou lanmò 100 jou, wi. Oubyen misye te gen viza deja. Bon, kòm misye di m li pa lanmò 100 jou. Misye t ap vwayaje. Misye, ou gen dwa vwayaje pou w fè lisans. Kòm misye di m li pa lanmò 100 jou, se pa li menm ki lanmò 100 jou. Antouka, madanm, mesye, nou di w egzakteman nou menm sa nou genyen nan men nou. Oke, kòm done sou. Gen yon foto, e m te pale de sa isi a nan emisyon Maten Deba. E ban m gade m wè si m jwenn li, petèt nou te kab gen chans wè l tou nou menm, donk lakay nou. M swete w jwenn li, monchè. E semèn pase a, nou pale de yon kesyon de paspò e ke lanmò 100 jou Wè, te fè. Ta solisite du service de l'immigration et de l'émigration Yeah, ou te di li fè l premye fwa sou yon non, yo vin bloke l epi. Li fèt premye fwa sou yon non. Li tante refè l ankò sou yon lòt non. Ok, bon, e ban m voye foto a pou ou, mon frè. E epi w ap di mwen si se lanmò 100 jou. M ta renmen ke nou klè sou li, nou menm ki sou live YouTube lan. Ok? E nou menm ki sou live YouTube lan. Alò, m pral di nou sa k ap pase nan dosye sa a, pèmèt nou tout. Nan dosye paspò lanmò 100 jou. Jisteman. Nan sa ki gen rapò avèk lanmò 100 jou, toujou gon divèsyon. M pa konprann pèmèt nou tout. Toujou gon divèsyon nan sa ki gen rapò ak kesyon lanmò 100 jou. Mwen menm Louko Désir, m voye l pou ou la wi, Orlando, e asire w ke moun yo wè foto sa a, donk la a sou tab Maten Deba. M ap al voye ba ou, m ap voye ba ou pyès moun sa a, w ap wè ki gon lisans Florida, ki gon lisans Florida. Mwen menm moun m ap gade a, pèmèt a tout, e nou pral gade nan televizyon an, ou pa ka di se pa lanmò 100 jou. M voye l ba ou, m voye yon lòt foto pou ou la rapid. Misye gen dwa gen yon frè ki sanble l anpil. E non misye se Dorsainvil Morin. Dorsainvil Morin. Ok. Ann gade l ansanm wi. Dorsainvil Morin. Misye ap viv Etazini Damerik. Efektivman, pèmèt la tout, lenfòmasyon se ke, e se sou baz sa nou menm nou te bay enfòmasyon isi a nan emisyon Maten Deba, non sèlman genyen verifikasyon ki fèt avèk sèvis imigrasyon, imigrasyon, paspò sa fèt vre efektivman nan sèvis imigrasyon e dimigrasyon an Ayiti. Ok. E foto a, madam, mesye, m p ap ba nou manti. M pral montre nou la pou nou di m èske se pa lanmò 100 jou ou pa. Lè Dorsainvil Morin rele m, li di m, Louko Dezi, pa gen kesyon lanmò 100 jou nan kesyon an non. Men sa k rive m. Enben, lè m al gade, lè m al tande, m pral gade, m pral eseye tande vwa pou m wè. Konprann byen, madanm, mesye. Donk, sa di ke, e enfòmasyon sa a, gen ajans ke kèk moun sou rezo sosyo te pwente di dwa, ki fè yon nòt. E se apati de nòt la, madanm, mesye, tout rès enfòmasyon nou te vin genyen l, e ke nou te konfime ke efektivman o nivo du service de l'immigration et de l'immigration, paspò demann lan te fèt. Moun ki ta sou dosye a kòm operatè yo ta revoke l, e men nòt ajans lan li menm li te mete deyò. Mentnan, a pati de sèt nòt, epi nou di ke efektivman genyen yon demann de paspò ki a été produite par Lanmò 100 Jou. FM Travel and Travel Plus. Monsieur Joseph Cianciulli, directeur de l'immigration et de l'émigration ses bureaux. Sa se lèt ajans ke yo sou rezo sosyo, yo te lonje dwèt sou li, kòmsi se atravè ajans sa a ke Lanmò 100 Jou ta pase pou l fè paspò a. Nou p ap ka montre foto a? Li pa vle montre? M pral eseye montre l sou telefòn nan. Ok. Monsieur le directeur général, la FM Travel and Travel Plus, identifiée au numéro d'immatriculation fiscale 000 033 053-2, vous présente ses compliments et profite de l'occasion pour attirer votre attention sur des rumeurs circulant sur les réseaux sociaux relatives à un éventuel dossier d'émission de passeport introduit par l'agence FM Tour au profit d'un dénommé Dorsainville Mora qui serait, semble-t-il, un nom d'emprunt de l'individu surnommé Lanmò 100 Jou. La FM Travel, Travel and Travel Plus est une entreprise légalement constituée, reconnue par l'État haïtien depuis plus de 20 ans, 1997, et établie à Port-au-Prince, où elle vend ses services en conformité à la loi. Elle n'a par ailleurs aucun lien avec l'entreprise FM Tour. Le propriétaire de FM Travel and Travel Plus, M. Fritz Michel, ainsi que les membres de l'administration de cette entreprise s'associent pour s'insurger contre ces messages anonymes circulant sur les réseaux sociaux, surtout lorsqu'ils visent à troubler l'opinion publique par des amalgames créant la confusion dont l'objectif est de nuire à la réputation d'honnêtes citoyens. La FM Travel and Travel Plus profite de l'occasion pour vous informer qu'elle ne détient dans ses archives aucun dossier lié au dénommé Dorsainville Mora et vous demande de bien vouloir nous confirmer d'une part et de porter à la connaissance du public et de tous ceux que cela intéresse, d'autre part, qu'il n'existe aucune demande d'émission de passeport au nom de Dorsainville Mora, introduite par l'entreprise identifiée sous la dénomination FM Travel and Travel Plus. Étant assuré que vous saurez apprécier l'urgence de la présente requête, le FM Travel and Travel Plus vous prie d'agréer, monsieur le directeur général, l'expression de ses meilleures salutations, monsieur Jean-Marie Sanosé, directeur exécutif. Se apati de sa mwen di, fò n ale lwen nan kesyon an. Men enfòmasyon se te sa. Se ta fè kwè ke Lanmò 100 jou ta fè yon demann de paspò o nivo du service de l'immigration et de l'émigration. Effectivement, la demande a été faite. E foto a, m ap montre nou la, paske mwen li, n ap lage la kounye a la. Hein? Ok. E m ap montre nou foto a. M pa konn ki jan yon moun kapab di m se pa foto Lanmò 100 jou. Byen ke m pa la sitwayen an, li voye vòys ban mwen, li voye donk kopi lisans li ye Etazini Damerik, li voye kopi pyès travay li donk Etazini Damerik. Mwen menm lè m ap pale a misye, jan l sonnen an, m ap eseye gade pou m wè èske se on Lanmò 100 jou k ap pale. Ban m voye l donk sou telefòn ou pèmèt la tout. Paske gon difikilte donk pou l kapab e pa m nan pi gwo. Mèt fè l sou pa m nan. Trè byen, pa gen pwoblèm. Ok. Ann ale. E bay DP l pou fè l. Ok. Ann ale, mon frè. W ap pran l. Trè byen. Ou mèt kenbe l, vire l pou moun yo kapab wè foto sa. Ann gade pou n wè, pou nou di m, èske sa se pa Lanmò 100 jou? Lè m di misye, o, Lanmò 100 jou sa k pase la? Misye di m, non, e pa Lanmò 100 jou. Li di mwen rele Dorsainville Mora. Meni. Mezanmi, di m non. Èske sa se pa Lanmò 100 jou? Èske sa se pa Lanmò 100 jou? Li di m non, Louko, se pa Lanmò 100 jou. Kite l la, kite l la. Èske sa se pa, kite l la. Èske sa se pa Lanmò 100 jou? Li di m non, mèt ban m telefòn nan, ban m montre w e paspò a. Mèt ban mwen l. M a pral montre w, ban m chèche paspò a pou ou. Alò, jisteman, mwen konprann byen, madanm, mesye. La demande de passeport, la demande de passeport li te, men sa se lisans Florida, mesye a, ke m pral montre w la. Ok. Vwala. Sa se lisans Florida l, donk li Etazini Damerik. Donk kounye a nan kisa pou n kwè? Kenbe l dwat maten. Nan kisa pou n kwè? Èske sa ta vle di ke se ta Lanmò 100 jou ki te Ayiti k al Etazini? Men ni. Sa se lisans Florida l. Èske sa se pa Lanmò 100 jou lè n ap konpare l donk a imaj ke n konn wè abityèlman donk de Lanmò 100 jou, madanm, mesye? Bon, antouka, e non an se Dorsainville Mora. Ok? Se yon dosye n ap al chèche plis presizyon, plis enfòmasyon sou li. Men, demann paspò a sou non sa a, efektivman, donk, fèt nan sèvis imigrasyon ak emigrasyon, donk, nan peyi Dayiti. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Fon ti kanpe la. Ou di ke foto sa nou sot wè a, ou di sa se lisans Florida. Florid, Florida, misye. Misye aktyèlman Etazini. Epi demann lan fèt nan imigrasyon isi? Demann paspò a te fèt nan imigrasyon isi. Pandan misye Florida? Non, pa pandan l Florida. Donk, misye te isi, li fè demann nan an Ayiti. An Ayiti? Wi. Men misye genyen yon lisans Florida. Misye gen yon lisans Florida. Donk sa ta vle di. Konprann byen, madanm, mesye. Sa ta vle di. Konprann byen, wi. Kòm misye maten deba nou menm. Non, men sa ta vle di se yon moun ki t ap viv Florida, ki vin isi epi paspò l fini. Se sa l ta vle di. Se sa m ta eseye konprann. Men foto a. Mwen di misye sa, m di misye pa bon manti. Si w nan Ayiti la, y ap arete w pou lanmò 100 jou, wi. Oubyen misye te gen viza deja. Bon, kòm misye di m li pa lanmò 100 jou. Misye t ap vwayaje. Misye, ou gen dwa vwayaje epi w fè lisans. Kòm misye di m li pa lanmò 100 jou, se pa li menm ki lanmò 100 jou. Antouka, madanm, mesye, nou di w egzakteman nou menm sa nou genyen nan men nou. Ok, kòm done sou. Gen yon foto, E m te pale de sa isi a nan emisyon Maten Deba. E ban m gade m wè si m jwenn li, petèt nou te kab gen chans wè l tou nou menm, donk lakay nou. M swete w jwenn li, monchè. E semèn pase a, nou pale de yon kesyon de paspò e ke Lanmò 100 Jou Wè, te fè. Ta solisite du service de l'immigration et de l'émigration, mwen di la tout. Yeah, ou te di li fè l premye fwa sou yon non, yo vin bloke l epi. Li fèt premye fwa sou yon non. Li tante refè l ankò sou yon lòt non. Ok, bon, e ban m voye foto a pou ou, mon frè. Epi w ap di mwen si se Lanmò 100 Jou. M ta renmen ke nou klè sou li, nou menm ki sou live YouTube lan. Ok? E nou menm ki sou live YouTube lan. Alò, m pral di nou sa k ap pase nan dosye sa, pèmèt nou tout. Nan dosye paspò Lanmò 100 Jou. Jisteman. Nan sa ki gen rapò avèk Lanmò 100 Jou, toujou gon divèsyon. M pa konprann, pèmèt nou tout. Toujou gon divèsyon nan sa ki gen rapò ak kesyon Lanmò 100 Jou. Mwen menm Louko Désir, m voye l pou ou la, Orlando, e asire w ke moun yo wè foto sa a, donk la a sou tab Maten Deba. M ap al voye ba ou, m ap voye ba ou pyès moun sa a, w ap wè ki gon lisans Florida, ki gon lisans Florida. Mwen menm moun m ap gade a, Pè maten ta tout, e nou pral gade nan televizyon an, ou pa ka di se pa Lanmò 100 Jou. M voye l ba ou, m voye yon lòt foto pou ou la rapid. Misye gen dwa gen yon frè ki sanble l anpil. E non misye se Dorsainville Morin. Dorsainville Morin. Ok. Ann gade l ansanm wi. Dorceville Morin. Misye ap viv Etazini Damerik. Efektivman, pèmèt la tout, lenfòmasyon se ke, e se sou baz sa nou menm nou te bay enfòmasyon isi a nan emisyon Maten Deba, non sèlman genyen verifikasyon ki fèt avèk sèvis imigrasyon, imigrasyon, paspò sa fèt vre efektivman nan sèvis imigrasyon e dimigrasyon an Ayiti. Ok. E foto a, madam, mesye, m p ap ba nou manti. M pral montre nou la pou nou di m èske se pa Lanmò 100 Jou ou pa. Lè Dorsainville Morin rele m, li di m, Louko Dezi, pa gen kesyon Lanmò 100 Jou nan kesyon an non. Men sa k rive m. Enben, lè m al gade, lè m al tande, m pral gade, m pral eseye tande vwa pou m wè. Konprann byen, madam, mesye. Donk, sa di ke, e enfòmasyon sa a, gen ajans ke kèk moun sou rezo sosyo te pwente di dwa, ki fon nòt. E se apati de nòt la, madam, mesye, tout rès enfòmasyon nou te vin genyen l, e ke nou te konfime ke efektivman o nivo du service de l'immigration et de l'immigration, paspò a, demann lan te fèt. Moun ki ta sou dosye a kòm operatè yo ta revoke l, e men nòt ajans lan li menm li te mete deyò. Mentnan, à partir de cette note, epi nou di ke efektivman genyen yon demann de passeport qui a été produite par Lanmò 100 Jou. FM Travel and Travel Plus. Monsieur Joseph Cianciulli, directeur de l'immigration et de l'émigration ses bureaux. Sa se lèt ajans ke yo sou rezo sosyo, yo te lonje dwèt sou li, kòmsi se atravè ajans sa a ke Lanmò 100 Jou ta pase pou l fè paspò a. Nou p ap ka montre foto a? Li pa vle montre? M pral eseye montre l sou telefòn nan. Ok. Monsieur le directeur général, la FM Travel and Travel Plus, identifiée au numéro d'immatriculation fiscale 000 033 053-2, vous présente ses compliments et profite de l'occasion pour attirer votre attention sur des rumeurs circulant sur les réseaux sociaux relatives à un éventuel dossier d'émission de passeport introduit par l'agence FM Tour au profit d'un dénommé Dorsainville Mora qui serait, semble-t-il, un nom d'emprunt de l'individu surnommé Lanmò 100 Jou. La FM Travel, Travel and Travel Plus est une entreprise légalement constituée, reconnue par l'État haïtien depuis plus de 20 ans, 1997, et établie à Port-au-Prince, où elle vend ses services en conformité à la loi. Elle n'a par ailleurs aucun lien avec l'entreprise FM Tour. Le propriétaire de FM Travel and Travel Plus, M. Fritz Michel, ainsi que les membres de l'administration de cette entreprise s'associent pour s'insurger contre ces messages anonymes circulant sur les réseaux sociaux, surtout lorsqu'ils visent à troubler l'opinion publique par des amalgames créant la confusion dont l'objectif est de nuire à la réputation d'honnêtes citoyens. La FM Travel and Travel Plus profite de l'occasion pour vous informer qu'elle ne détient dans ses archives aucun dossier lié au dénommé Dorceville Mora et vous demande de bien vouloir nous confirmer d'une part et de porter à la connaissance du public et de tous ceux que cela intéresse, d'autre part, qu'il n'existe aucune demande d'émission de passeport au nom de Dorsainville Mora, introduite par l'entreprise identifiée sous la dénomination FM Travel and Travel Plus. Étant assuré que vous saurez apprécier l'urgence de la présente requête, le FM Travel and Travel Plus vous prie d'agréer, monsieur le directeur général, l'expression de ses meilleures salutations, monsieur Jean-Marie Sanosé, directeur exécutif. Se apati de sa mwen di, fò n ale lwen nan kesyon an. Men enfòmasyon se te sa. Se ta fè kwè ke Lanmò 100 jou ta fè yon demann de paspò o nivo di sèvis de limigrasyon e de lemigrasyon. Efektivman, la demande a été faite. E foto a, m ap montre nou la, paske mwen li, n ap lage la kounye a la. Hein? Ok. E m ap montre nou foto a. M pa konn ki jan yon moun kapab di m se pa foto Lanmò 100 jou. Byen ke m pa la sitwayen an, li voye vòs ban mwen, li voye donk kopi lisans li ye Etazini Damerik, li voye kopi pyès travay li donk Etazini Damerik. Mwen menm lè m ap pale a misye, jan l sonnen an, m ap eseye gade pou m wè èske se on lanmò 100 jou k ap pale. Ban m voye l donk sou telefòn ou pèmèt la tout. Paske gon difikilte donk pou l kapab e pa m nan pi gwo. Mèt fè l sou pa m nan. Trè byen, pa gen pwoblèm. Ok. Ann ale. E bay DP l pou fè l. Ok. Ann ale, mon frè. W ap pran l. Trè byen. Ou mèt kenbe l, vire l pou moun yo kapab wè foto sa. Ann gade pou n wè, pou nou di m, èske sa se pa lanmò 100 jou? Lè m di misye, o, lanmò 100 jou sa k pase la? Misye di m, non, e pa lanmò 100 jou. Li di mwen rele Dorsainville Mora. Meni. Mezanmi, di m non. Èske sa se pa lanmò 100 jou? Èske sa se pa lanmò 100 jou? Li di m non, Louko, se pa lanmò 100 jou. Kite l la, kite l la. Èske sa se pa, kite l la. Èske sa se pa lanmò 100 jou? Li di m non, mèt ban m telefòn nan, ban m montre w e paspò a. Mèt ban mwen l. M a pral montre w, ban m chèche paspò a pou ou. Alò, jisteman, konprann byen, madanm, mesye. La demande de passeport, la demande de passeport, li te, men sa se lisans Florida, mesye a, ke m pral montre w la. Ok. Vwala. Sa se lisans Florida l. Donk li Etazini Damerik. Donk kounye a nan kisa pou n kwè? Kenbe l dwat pi maten. Nan kisa pou n kwè? Èske sa ta vle di ke se ta lanmò 100 jou ki te Ayiti k al Etazini? Men ni. Sa se lisans Florida l. Èske sa se pa lanmò 100 jou lè n ap konpare l donk a imaj ke n konn wè abityèlman donk de lanmò 100 jou, madanm, mesye? Bon, antouka, e non an se Dorsainville Mora. Ok? Se yon dosye n ap al chèche plis presizyon, plis enfòmasyon sou li. Men, demann paspò a sou non sa a, efektivman, donk, fèt nan sèvis imigrasyon ak emigrasyon donk nan peyi Dayiti. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Fon ti kanpe la. Ou di ke foto sa nou sot wè a, ou di sa se lisans Florida. Florid, Florida misye. Misye aktyèlman Etazini. Epi demann lan fèt nan imigrasyon isi? Demann paspò te fèt nan imigrasyon isi. Pandan misye Florida? Non, pa pandan l Florida. Donk, misye te isi, li fè demann nan an Ayiti. An Ayiti? Wi. Men misye genyen yon lisans Florida? Misye gen yon lisans Florida. Donk sa ta vle di. Konprann byen, madam, mesye. Sa ta vle di. Konprann byen, wi. Kòm misye amateur débat nou menm. Non, men sa ta vle di se yon moun ki t ap viv Florida, ki vin isi epi paspò l fini. Se sa l ta vle di. Se sa m ta eseye konprann. Men foto a. Mwen di misye sa, m di misye m pa ba w manti. Si m nan Ayiti la, y ap arete w pou lanmò 100 jou, wi. Oubyen misye te gen viza deja. Bon, kòm misye di m li pa lanmò 100 jou. Misye t ap vwayaje. Misye, ou gen dwa vwayaje pou w fè lisans. Kòm misye di m li pa lanmò 100 jou, se pa li menm ki lanmò 100 jou. Antouka, madam, mesye, nou di w egzakteman nou menm sa nou genyen nan men nou. Oke, kòm done sou. Gen yon foto, e m te pale de sa isi an nan emisyon Maten Deba. E ban m gade m wè si m jwenn li, petèt nou te kab gen chans wè l tou nou menm, donk lakay nou. M swete w jwenn li, monchè. E semèn pase a, nou pale de yon kesyon de paspò e ke lanmò 100 jou Wè, te fè. Ta solisite du service de l'immigration et de l'émigration tout. Yeah, ou te di li fè l premye fwa sou yon non, yo vin bloke l epi. Li fèt premye fwa sou yon non. Li tante refè l ankò sou yon lòt non. Ok, bon, e ban m voye foto a pou ou, mon frè. Epi w ap di mwen si se lanmò 100 jou. M ta renmen ke nou klè sou li, nou menm ki sou live YouTube lan. Ok? E nou menm ki sou live YouTube lan. Alò, m pral di nou sa k ap pase nan dosye sa, pèmèt nou tout. Nan dosye paspò lanmò 100 jou. Jisteman. Nan sa ki gen rapò avèk lanmò 100 jou, toujou gon divèsyon. M pa konprann, pèmèt nou tout. Toujou gon divèsyon nan sa ki gen rapò ak kesyon lanmò 100 jou. Mwen menm Louko Désir, m voye l pou ou la, Orlando, e asire w ke moun yo wè foto sa a, donk la a sou tab Maten Deba. M ap al voye ba ou, m ap voye ba ou pyès moun sa a, w ap wè ki gon lisans Florida, ki gon lisans Florida. Mwen menm moun m ap gade a, Pè Mateta tout, e nou pral gade nan televizyon an, ou pa ka di se pa lanmò 100 jou. M voye l ba ou, m voye yon lòt foto pou ou la rapid. Misye gen dwa gen yon frè ki sanble l anpil. E non misye se Dorsainvil Mora. Dorsainvil Mora. Ok. Ann gade l ansanm wi. Dorcevil Moa. Misye ap viv Etazini Damerik. Efektivman, pè Maten la tout, lenfòmasyon se ke, e se sou baz sa nou menm nou te bay enfòmasyon isi a nan emisyon Maten Deba, non sèlman genyen verifikasyon ki fèt avèk sèvis imigrasyon, imigrasyon, paspò sa fèt vre efektivman nan sèvis imigrasyon e dimigrasyon an Ayiti. Ok. E foto a, madam, mesye, m p ap ban nou manti. M pral montre nou la pou nou di m èske se pa lanmò 100 jou ou pa. Lè Dorsainvil Moa rele m, li di m, Louko Dezi, pa gen kesyon lanmò 100 jou nan kesyon an non. Men sa k rive m. Enben, lè m al gade, lè m al tande, m pral gade, m pral eseye tande vwa pou m wè. Konprann byen, madanm, mesye. Donk, sa di ke, e enfòmasyon sa a, gen ajans ke kèk moun sou rezo sosyo te pwente di dwa, ki fon nòt. E se apati de nòt la, madanm, mesye, tout rès enfòmasyon nou te vin genyen l, e ke nou te konfime ke efektivman o nivo de du service de l'immigration et de l'immigration paspò demann lan te fèt. Moun ki ta sou dosye a kòm operatè yo ta revoke l, e men nòt ajans lan li menm li te mete deyò. Mentnan, a pati de sèt nòt, ebyen nou di ke efektivman genyen yon demann de paspò ki a ete pwodwit pa Lanmò 100 jou. FM Travel and Travel Plus. Mesye Joseph Cianciulli, directeur de l'immigration et de l'émigration dans ses bureaux. Sa se lèt ajans ke yo sou rezo sosyo, yo te lonje dwèt sou li, kòmsi se atravè ajans sa a ke Lanmò 100 Jou ta pase pou l fè paspò a. Nou pap ka nou pap ka montre foto a? Li pa vle monte? M pral eseye montre l sou telefòn nan. Ok. Monsieur le directeur général, la FM Travel and Travel Plus, identifiée au numéro d'immatriculation fiscale 000 033 053-2, vous présente ses compliments et profite de l'occasion pour attirer votre attention sur des rumeurs circulant sur les réseaux sociaux relatives à un éventuel dossier d'émission de passeport introduit par l'agence FM Tour au profit d'un dénommé Dorsainville Mora qui serait, semble-t-il, un nom d'emprunt de l'individu surnommé Lanmò 100 Jou. La FM Travel, Travel and Travel Plus est une entreprise légalement constituée, reconnue par l'État haïtien depuis plus de 20 ans, 1997, et établie à Port-au-Prince, où elle vend ses services en conformité à la loi. Elle n'a par ailleurs aucun lien avec l'entreprise FM Tour. Le propriétaire de FM Travel and Travel Plus, M. Fritz Michel, ainsi que les membres de l'administration de cette entreprise s'associent pour s'insurger contre ces messages anonymes circulant sur les réseaux sociaux, surtout lorsqu'ils visent à troubler l'opinion publique par des amalgames créant la confusion dont l'objectif est de nuire à la réputation d'honnêtes citoyens. La FM Travel and Travel Plus profite de l'occasion pour vous informer qu'elle ne détient dans ses archives aucun dossier lié au dénommé Dorsainville Mora et vous demande de bien vouloir vous confirmer, nous confirmer d'une part et de porter à la connaissance du public et de tous ceux que cela intéresse, d'autre part, qu'il n'existe aucune demande d'émission de passeport au nom de Dorsainville Mora introduite par l'entreprise identifiée sous la dénomination FM Travel and Travel Plus. Étant assuré que vous saurez apprécier l'urgence de la présente requête, le FM Travel and Travel Plus vous prie d'agréer, monsieur le directeur général, l'expression de ses meilleures salutations, monsieur Jean-Marie Sanosé, directeur exécutif. Se apati de sa mwen di, fò n ale lwen nan kesyon. Men enfòmasyon se te sa. Se ta fè kwè ke Lanmò 100 Jou ta fè yon demann de paspò o nivo du service de l'immigration et de l'émigration. Effectivement, la demande a été faite. E foto a, m ap montre nou la, paske mwen li, n ap lage la kounye a la. Hein? Ok. E m ap montre nou foto a. M pa konn ki jan yon moun kapab di m se pa foto Lanmò 100 Jou. Byen ke m pa la sitwayen an, li voye vòys ban mwen, li voye donk kopi lisans li ye Etazini Damerik, li voye kopi pyès travay li donk Etazini Damerik. Mwen menm lè m ap pale a misye, jan l sonnen an, m ap eseye gade pou m wè èske se on lanmò 100 jou k ap pale. Ban m voye l donk sou telefòn ou pèmèt la tout. Paske gon difikilte donk pou l kapab e pa m nan pi gwo. Mèt fè l sou pa m nan. Trè byen, pa gen pwoblèm. Ok. Ann ale. E bay depi l pou fè l. Ok. Ann ale, mon frè. W ap pran l. Trè byen. Ou mèt kenbe l, vire l pou moun yo kapab wè foto sa. Ann gade pou nou wè, pou nou di m, èske sa se pa lanmò 100 jou? Lè m di misye, o, lanmò 100 jou, sa k pase la? Misye di m, non, e pa lanmò 100 jou. Li di mwen rele Dorsainville Mora. Meni. Mezanmi, di m non. Èske sa se pa lanmò 100 jou? Èske sa se pa lanmò 100 jou? Li di m non, Louko, se pa lanmò 100 jou. Kite l la, kite l la. Èske sa se pa, kite l la. Èske sa se pa lanmò 100 jou? Li di m non, mèt ban m telefòn nan, ban m montre w e paspò a. Mèt ban mwen l. M a pral montre w, ban m chèche paspò pou ou. Alò, jisteman, mwen konprann byen, madanm, mesye. La demande de passeport, la demande de passeport, li te, men sa se lisans Florida, mesye a, ke m pral montre w la. Ok. Vwala. Sa se lisans Florida l, donk li Etazini Damerik. Donk kounye a nan kisa pou n kwè? Kenbe l dwat maten. Nan kisa pou n kwè? Èske sa ta vle di ke se ta lanmò 100 jou ki kite Ayiti k al Etazini? Men ni. Sa se lisans Florida l. Èske sa se pa lanmò 100 jou lè n ap konpare l donk a imaj ke n konn wè abityèlman donk de lanmò 100 jou madanm mesye? Bon, antouka, e non an se Dorsainville Mora. Ok, se yon dosye n ap al chèche plis presizyon, plis enfòmasyon sou li. Men, demann paspò a sou non sa a, efektivman, donk, fèt nan sèvis imigrasyon ak emigrasyon, donk, nan peyi Dayiti. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Fon ti kanpe la. Ou di ke foto sa nou sot wè a, ou di sa se lisans Florida. Florid, Florida, misye. Misye aktyèlman Etazini. Epi demann lan fèt nan imigrasyon isi? Demann paspò a te fèt nan imigrasyon isi. Pandan misye Florida? Non, pa pandan l Florida. Donk, misye te isi, l fè demann nan an Ayiti. An Ayiti? Wi. Men misye genyen yon lisans Florida. Misye gen yon lisans Florida. Donk sa ta vle di. Konprann byen, madanm, mesye. Sa ta vle di. Konprann byen, wi. Kòm misye amateur débat nou menm. Non, men sa ta vle di se yon moun ki t ap viv Florida, ki vin isi epi paspò l fini. Se sa l ta vle di. Se sa n ta eseye konprann. Men foto a. Mwen di misye sa, m di misye m pa ba w manti. Si w nan Ayiti la, y ap arete w pou lanmò 100 jou, wi. Oubyen misye te gen viza deja. Bon, kòm misye di m li pa lanmò 100 jou. Misye t ap vwayaje. Misye, ou gen dwa vwayaje pou w fè lisans. Kòm misye di m li pa lanmò 100 jou, se pa li menm ki lanmò 100 jou. Antouka, madanm, mesye, nou di w egzakteman nou menm sa nou genyen nan men nou.